Ou konn sa? Yo, w ap byen pase la. Oh shit, yo. M pa konnen mwen. Gade fòm anfòm, mesye. M ap rele mari m pou ou tande, ou genlè panse mari se moun. W ap konnen. M pral mennen mari m pou ou. Yo, ou pa pè menn. Ou pa pè menn. Ou pa konn si mari fi a pa chèf, li pa yon bandi menn, fonksyonè menn. E pa mwen non zanmi m. Degaje w, mwen menm m ap rete la, m ap tann sa k ap fèt la paske m tande ou di ou gen pouvwa lajan, wa degaje w papa. E sa l di la? Mwen men do pran kòb yo papa. L al dèyè mari l? L al dèyè mari l wi zo, mwen m ap rete m wè sa k pral fèt la papa. Ann tann yo. Monchè, montre m kilès ki frape w la. Oh. Montre m kiyès nan yo ki frape bounda w la. Misye wi cheri. Kiyès nan yo ki frape bounda w la? Yo. Kiyès? Misye. Mwen frape l la wi. Oh, ou frape l? Thank you, patron. Mache. Cheri, apa w ap bay bouda m pou lajan? Mache, ou konn lakay la, poutèt m ap frape bounda w, kisa ki konn benefisye w? Fout mache, ou bay lajan byen. Mesye, nou anfòm, mesye. E Hyppolite ki frape l la wi. Kaka, m sezi wi menn. E Benjamin ki frape l la wi.